Depi maten lapli menm ap tonbe, m pa janm ka fè anyen pase Jeff leve, malgre sa Jeff leve li soti, li pa kite anyen, li pa kite anyen. Oh madanm sa, depi maten ou leve ou lave ou lave, m pase nan kizin nan m wè se chat kap dòmi nan recho. Ah, ou te wè sa? Ou te wè? Si m te wè. Ah nan recho ou soti la. Bon gen diri la gen tout bagay, ou pa fè menm yon diri ak gonbo. Kote, kote gen diri la? Mwen m nan lari a m chita map vale van m gen yon swa lè m vini la map trouve yon grenn diri m manje. Ou trouve wap wè trouve yon grenn diri ou manje. E kiyès ki ba w lave? Ayiti, Ayiti k savann konsa. Kiyès ki ba w lave? Ki moun ki ban m lave kòmsi m mache sal? Madanm kite rad yo e fè manje ou manje tande. Gade koze. E kisa nap manje anndan kay sa? Kisa nap manje anndan kay sa? E pa w di pa fò sa. Kòman pa fè m sa m di w wi. Kite lave a madanm. Kouman kite lave a? Kite lave a pou fè manje pou m pran gou chita nan lave. Ou wè ou pran ou mete maten an tou sal ou mete anwo. M gen pwoblèm rad sal. Si w gen pwoblèm. Leve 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 leve. Kite m pou m lave rad an. Gade koze mezanmi. Enben wa m ap fè y. Ou kontan m? Kontan w? Wi, m a kite yon gode diri kontan m. Enben, ou ka manje yon gode diri ou sèl. Oh, menm si m pa ka manje, m voye ba vwazin byen m lage ba chen deyò a. Se twò bon twò byen. Mwen m ap fè y. Ok, ou mèt al fè y. Se ou k ka fè y, fè y non.